nou bagay pou n fè, pou n fè kòb, pou nou manje ya. Si w konn Ti Kamsou ak Laza, se de ti nèg entèlijan. Yeah. Y ap met may, y ap bèl bra chak jou, pou yo ka fè kòb la tout jan. Nenpòt sa w te ye, y ap brase w. Kèt, Bondye renmen m wi. Pou valè m mache m konnen m mache la pou m jwenn kay sa. M pa janm jwenn kay la. Men Bondye fè m jwenn kay la. Dam nan mache kenbe m wi si l gen nanm. Ou pa santi m ap chanje vwa m? Mezanmi. M bliye wi. Pwoblèm kay nan mouda moun la w. E pa chanje vwa li ta pral kontwole. Kamsou, Kamsou, Kamsou. Konbyen kòb li te di l bay? Hein? Konbyen kòb? Li bay 1000 dola. Oh, e sa l te ye? Wi. Kounye a la, li ba nou 1000 dola. Li rete 2000 dola pou nou. Mèsi wi! M te di m ap kite kou a. M p ap kite l vre non. Lajan 100 swe la o. E bagay ou ka, e bagay lè w pran gou l ou pa ka, ou pa ka kite sa non. Ooh Letènèl papa, gade yon taktik ou anplwaye pou nou viv. Epi e farin nan m ta pral manje wi Kamsou. Ki bagay farin sa w ap pale la? E mwen, mwen m di w sa papa. Ba nan bay mwen e farin non. Kote kòb la, kote kòb la? Men kòb la. Kote l, kote l? Kote l? Talè la. Alò. Epi lò ay boule chè m konn se raketè w ye. M konn se raketè, m ap ka, m ap lage yon wòch sou kou w la, bat kò w. Anmwey. Anmwey. Oh. Men sa k pi kout la, pran l. Kòman l ye la a? Pran sa k pi kout la, m pran sa k pi long la. Anmwey. Ale, ale, ale. Non, e pa konsa l ye non. Men e ou k te bòs la? Èske e ou k te bòs la? E pa mwen ki t ap pale nan telefòn? Oh. Mwen k t ap pale nan telefòn, mwen ki te chanje vwa m. Tan m peye w la a, ou jwenn sa pou toutè, ak pou antèn. E konsa l ye. Anben, anben, men, si se konsa, bon, ou mèt ban m sa k pi kout la. Men, ou kòmanse fè kou, pou ka kontinye fè kou nèt, men, wè sa k pi kout la. Anpi, lè nou fè lòt kou ankò, w ap ban m plis, wi. M ap ba w plis? Wi, ban m sa k pi kout la. A kondisyon, lè nou fè kou ankò, w ap ban m plis. Wi, m ap ba w plis. Enben, ban m sa k pi kout. Enben, ban mwen avan non. E di l k ap fèt, wi. Anvan ou wè Malis te al lan, kòman bagay sa rele ankò a? Ay, m bliye wi. Ou pa ban m boubouki non. Antoulèka, m depatcha. Paske si dam nan vin la pou l pa wè m, l a kenbe w. L a pran sa k nan men w. Ou pran m pou egare. Ou pran plis kòb pase m. E a pou boubouki ou pran m. Ok. Ok, Malis. Kounye a w se Malis. Kounye a w se Malis, mwen m se bouki a. Chè! Gad yon tenten mesye. Bon, kot dam sa a soti? Ou lè lakay w di w, ou pa gade moun sou koulè po. Gad jan moun nan kanpe, moun nan li, anpi l egare konsa. Chè! Tomat vèt. Mwen, si yo fè veye, Lazak ap mouri wi. Lazak banm wi. E li k bòs li, m pa vle yo fè je jeneral sèlman. Nenpòt jan w kanpe y ap brase w. Entèlijan pase yo pa genyen. Nenpòt jan yo jwe fòk yo genyen. Yo di entèlijan pa soufri, se sa yo genyen nan may yo. Fòk ou ta nèg Pòtoprens sèlman pou pa ta ka pran nan may yo. Bonjou, madam. Bonjou. Kòman w ye? M pa pli mal non, e ou menm madam? Mwen trè byen wi. M ka wè mèt kay la silvouplè? Mèt kay? Wi. Mwen menm ki mèt kay la wi. Oh, kòman sa madam? Paske m konnen se de ti mesye ki mèt kay la. De ti mesye? Wi. Ou vin nan kay sa deja? Si w konn Ti Kamsou ak Laza, se de ti nèg entèlijan. E y ap met may, y ap bèl bra chak jou pou yo ka fè kòb la tout jan. Nenpòt sa w te ye, y ap brase w. M ka lage yon bagay nan men m. Ou tankou w pa tande, ou fout chich konsa. Oh, se pa fòt mwen non. M pa konte sa. Ou pa gen anyen? Non, senp sa m gen la, m panse yon ti dlo m gen, yon ti dlo trete. Oswa dlo, m ka bwè. Si te gen sik ladan l. Bon, sik. Sik, bon, m pa fè dlo sik. Wè dlo sik. Se vre? Ebyen, la pwochèn fwa, ou kapab jwenn dlo sik, piske m konnen dlo sik pou bwè. M ka mache ak ti sik pou bwè. Se de ti nèg entèlijan. Mèsi, patwon. Y ap met may, y ap bèl bak chak jou pou yo ka fè kòb la tout jan. Nenpòt sa w te ye, y ap brase w. Nenpòt jan w kanpe, y ap brase w. Pitit gason m ban mwen ye. M pa viyay non pa. Oh! Genlè w twonpe de kay, e pa bò isit lè w vini an. Kòman sa cheri? Se de ti mesye m jwenn chita la, epi pandan m t ap pase, m t ap chèche yon kay pou m lwe, epi m kwaze avèk yo la, m pale ansanm avèk yo, m menm ba yo kenbe moso kòb. Ebyen madanm, tèt ou pa bon? Kòman sa cheri? Gen de ti mesye m panse, piga e yo menm non. Dekri yo pou mwen silvouplè. E yon ti patnè ki gen yon gwo wòb blan sou li, avèk yon ti patnè ki gen yon ti chòt jòn sou li, epi yon ti chemiz a flè. Epi w di w wè yo la? Wi, la, m jwenn yo chita, yo di m se mèt kay la yo ye, yo te menm ouvri baryè a pou yo te moutre m kay la, se akoz yo t ap fè kout san epi m bay kòb la. Sa vle di pou wè de timoun chita la pou w pran kòb pou lonje yo ba yo madanm. Tèt ou pa bon? Monchè pitan, eskize m si m deranje w wi. Wi. Sa vle di se pa bagay m renmen fè non, men ou konnen m, sikonstans lavi ka fè w fè sa w pa t dwe fè. Di men depi w pa kenbe zam, ou pa pran sa k pa w pou ou. Anben ki sa w pa dwe fè la bon? Ou fè kadejak sou pitit moun? Oh, grandèt ki nonwen wi. Anben granmoun yo kounye a yo, e ti vyann yo lè yo manje. Non. Mwen menm m pa konsa. Sa vle di si yo konnen m gen la. Ou fè ve, ou tchwe moun. Ah, epi w ap pase mwen nan betiz. Men ou di ou, e pa bagay ou konn fè, ou. E pa yon pwoblèm, se paske m te vin adrese w ki fè w ka manke m dega. M pa manke w dega granmoun. Ou di e pa bagay ou konn fè. Men kisa w pa konn fè a? Men si m ap pale avè w, w ap pase m nan betiz. M pa pase w nan betiz. Kisa m pral di w ankò ki pral fè w pran m an konsiderasyon? Ok. Sa vle di, jodi a fè nenpòt 3 jou m pa, bouch mwen pa goute ak sèl. Menm a dlo frèt li pa goute. Sa vle di, m t ap di w konsa si w te gen menm yon 25 goud ou ta fè m kado l, ta fè m byen, m ta al pran yon 5 dola marinad. Ebyen granmoun, si se a sèl avèk dlo bouch ou pa goute, e pa marinad pou w bezwen. Sa vle di, se mwayen m pa gen, m pa gen lajan. E sa k fè m di w sa. Men, si w pa gen, m pa fòse w non. Kèt. Paske m te ka papa w, pa vre? Non, ou pa t ka papa m. Ou te ka papa Laza, lòt ti boujenn bwa ki konn avè m nan. Si mouche te wè w la, mouche t ap kontan wè w. Ou byen sanble a Laza. Pou wè de ti mesye chita la pou pran kòb pou ba yo. Sa ka rive cheri, paske m jwenn yo la, yo chita. E yo menm ouvri baryè a, yo gen aksè antre anndan. Aksè yo antre anndan. Genlè e fè fòje sa. Sa yo wè ki ouvri a oubyen yo antre. Aksè antre ki kote? E mwen menm ki mèt bò isit la tande, pa gen de moun rete la. Chèche konnen kote w te rankontre avèk ti mesye yo pou fè yo remèt ou kòb ou. Ou kwè m ta pran nan bagay sa la a? Men jan m wè w la la, ou egare. Poukisa w pran nan kou sa? Non cheri, e pa sa. Paske m wè yo chita la, epi yo gen aksè antre anndan. Vrèman, m wè yo ouvri baryè a, yo montre m. Si se ti mesye sa yo w ap di a madanm, ou pran nan entèlijan pa soufri tande.